Bay tout sa k sou ou. Bay tout sa k sou ou, di. Koupi, koupi. Pa kanti mwen. Kote kòb la ou sot chache a? Kote kòb la? Kòb lekòl mwen. Li nan valiz la? Kouri, leve, leve, leve. Kote? Kote w ta prale la? Avè w m ta pral jwenn la wi. Poukisa la? Ou te depoze kòb la labank lan pou mwen. M te depoze kòb la labank lan pou ou. Bon, m te soti maten an, ou pa t tou di m depoze l yon fwa. M bliye. Ou bliye sa k nan tèt ou. Ban m tou di w yon ti bagay sè m. Kounye a pou manman m gen kè, li voye 10 000 dola pou ou, menm 100 dola l pa voye pou mwen ansanm avèk gran frè m nan, sa nou pral manje? 10 000 dola e pa pou m manje non, se pou m peye lekòl la wi. Peu importe. E nou menm nou p ap manje, sa vle di se sèl lekòl la gen aksè pou pran lajan. Bon. Matche. Men li sè m, men nan valiz sa, ay depoze epi antre kounya. Met sa la pou mwen silvouplè. E poukisa w te sot ansanm avè l pou mete anndan pou ou? M pa ka sot avèk yon valiz. Epi mwen k pou rann ou sèvis pou ay met anndan pou ou. Mete la pou mwen souple. Moun sa yo depi yo wè moun pran ti lajan yo tèlman pa. Wi, kanpe la, bay tout sa k sou ou. Bay tout sa k sou ou, di. Koupi, koupi. Pa kanti mwen. Kote kòb la ou sot chache a? Kote kòb la? Kòb lekòl mwen. Li nan valiz la? Kouri, leve, leve, leve. Kote? Shut your fucking valiz kle, man. Fout pran kòb la, merd. Styly! Styly! Sa w gen? Yo pran kòb la nan men m. Sa k pran la? Yo pran kòb la nan men m. Kòman yo pran kòb la nan men w lan? Vòlè kenbe m, yo pran kòb la nan men m. Sa w ap di a serye pitit? Antre, antre. Shit. Bon sou kaka wi. Tèt mare nèg. Pa gen pwoblèm non. Oh. Bro, talè m ap tounen rele w ankò. Kounya, kiyès ki do lage bagay sa yo atè la? Oh. Kèk timoun lekòl wi men. Oh. Kat elektoral menm ki ala de Frans. Oh, m rekonèt ti dam sa wi. Fò m ta rive fè jwenn kat sa wi. Ya kat elektoral enpòtan men. Chaj. Antouka, m rive fè jwenn. Bonswa, wi. Wi. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi, wi, mèt. M p ap twò rete non. Non, pa gen pwoblèm, mèt. Tann mwen la, wi. Amwey! Men tout afè m nan men vòlè ye. Vòlè ou cheri. Sa son pa nou la. On vòlè ou pa wè pou tout afè konsa. On vòlè ou pa wè. Gade, gade, gade. On vòlè ou pa wè. N ap tann lapolis, n ap tann lapolis. Lakay moun li te ye. Paske nou te wè l t ap vòlè bagay nan men l non. 10 000 dola li pran nan men m. Li vòlè tout afè m pou nan Gade, gade, gade. Kòman ki gen telefòn, rele lapolis. Kòman pou rele lapolis la? Kòman pou rele lapolis la? Boule la, boule ou cheri. Boule pou yo boule, boule, boule pou yo boule. Se lè li te mouri. Fò n tire. Fò n tire. Oh, sista. Kote ou prale bèl konsa? Nan bank la m prale wi. Nan bank ou prale, bay se yo di la wi. Wi, nan bank la m prale. E kiyès ki voye kòb sa pou ou? Bon, m voye 10 000 dola lekòl la pou mwen wi. Manman m ki voye 10 000 dola pou ou? Oh oh. Oh. Pou m peye lekòl wi, pa pou m pran plezi non. Oh, sa fè m gen 6 mwa depi m pa mande manman m li voye m 100 dola ameriken. Men wè l fè sans pou lè y ap tounen m nan inivèsite a. Tande sista, men m pa ka mache sèl konsa non sista. Ah, enben ok, w a pale ak manman m, mwen m pa konnen kòb m nan. Li pa fè sans menm ditou, ditou, ditou. Ya, ya. Ah. Pa kwè sou mwen. Pale. Sa telefòn m ap fè nou pòsyon. Sa telefòn m ap fè nou pòsyon. Se li ki vòlè a. Ou wè tenis lan? M te wè tenis lan. Se li ki vòlè a, m te wè tenis lan. Men telefòn m nan pòch ou. Ou ki vòlè a. Ou ki vòlè a. Ou vòlè a. Ou vòlè a. Men tenis lan, m wè tenis lan. Li menm pou yo mare. Li pou yo mare, se li ki vòlè a. Vòlè a, men telefòn m nan pòch ou. Men telefòn m nan pòch ou. Men m wè tenis lan. Men telefòn m nan pòch ou. Se sa ou wè, kòman ki sa sista, imajine w fò m yo, mwen se m ta fè bagay konsa. Ou ki pran l. Chita. Epi misye ki pi odasye nèg. Mesye m pa vòlè, mesye. Ou ki vòlè. Ou ki vòlè. Lè m ap mande manman m lajan mache ti kat nan ti mwen mache pou mwen. Epi y ap pase m gwo 10 000 dola. E sa fò pran 10 000 dola? E sa fò pran 10 000 dola? Mwen ta vle vòlè, mwen ta vle vòlè. Ou vòlè. Fò nou pran misye mete yon kote pou lapolis vin pran. Mare pou yo mare w pou vòlè. Mwen mande n ap pèdi tout tan ak misye la. Mwen pa soutyen vòlè nan katye a menm. Ou fè m wont. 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 Vini, vini. 10 000 dola pou fè w peye inivèsite a, ou pa wont? Epi ou vini tou cho tou bouke, ou ta dakò pou yo te lapide mesye a devan nou la? Avè moun k ap rele mare kòlè pi fò a, pi gwo vòlè, ou pa konn sa? Kounye a, si w pa enève, yo pral tire yon leson, pa vre? E ou menm, poukisa se anmwe ou te vini rele sou ti gason an? M vrèman dezole pou sa k pase a. Mwen va eskize m silvouplè. So, mwen te deja eskize w depi avan w te mande m sa. Men, la sèl choz mwen konnen, sa w fè a, se pa ou menm ki ta vle. Men, jis mwen wè kat lan avèk valiz la vrèman. Epi m di kat la vrèman enpòtan, but si l ta pèdi, ou pral nan kouri pou ta jwenn yon lòt. Paske m deja konn nan ki peyi w ap viv. Men m te chwazi fè sa Se pa paske mwen pi bon pase lòt yo non, men mwen menm mwen pa yon vòlè. Ou jis fè sa, mwen aksepte sa deja fin fèt. Mwen menm, mwen se yon doktè. Vrèman vre, m pa mache a pyès mwen, mwen se yon doktè. Èske w wè kisa w manke koz? Èske w wè kisa w manke koz? Mwen te deja eskize w depi avan w mande m eskiz. Nan lavi, ou pa dwe gade moun sou aparans. Antouka, m ta swete erè sa pa rive w ankò pou yon lòt moun. Antouka, m mande w eskiz ankò nan non sè m nan. An verite, mwen menm m sezi tande jan de aksyon. Ou sèl kòm ti gason, epi w gen malè w ap fè moun sa. Dòk. Vòlè ye. Leve mesye. Respè, respè. Se pou mouri. Vòlò. Ou pa t janm met lapat.